Jodi a la nou nan biznis yon jenn fanm nan Jeremi ki se Estamy Création. Li la pou pwodui jan de bèl ti bagay sa yo n ap gade. Mwen m pa konn non yo. Sa, Estamy sa fè madanm mwen byen. Kòman nou ye? Se Jeremi Lakay ki antre lakay ou jodi a pou nou pote yon lòt videyo pou ou. Jodi a nou nan biznis yon jenn fanm nan Jeremi, kote ke li menm li transfòme fil, li transfòme grenn bwa, tout sa ke l jwenn pou l kapab fè bijou. Jodi a nou pral prezante w antrepriz sa ki se Stamy Création. Sa nou ap gade nan men m nan se avèk fil li fèt. Sa rele makrame. Sa se yon bèl ti bagay ou ka achte l pote pou fè zanmi w, mennaj ou kado. Sa se yon bèl tou de kou, oubyen m pa konnen. Apre tou de kou, sa m ka di, Stamy? Gen plizyè stil, gen kolye. Ok, sa se yon kolye, sa. Dakò. Sa se travay yon jenn fanm nan Jeremi ap fè. Jeremi Lakay vizite l jodi an, li pral prezante nou tout pwodui li yo e li pral di nou kote ke bèl ide sa a soti. Ou menm ki poko konekte ak Jeremi Lakay, m konseye w fè sa kounye an. Gade, fòk nou ankouraje jenn yo, se byen. Ebyen, ann al gade kòman sa te ye nan Stamy Création. Mwen konseye w pataje videyo sa a, envite yon zanmi w abòne ak chanèl YouTube Jeremi Lakay la. Mèsi. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa mwen se Béatrice Samuel. Mwen se enfimyè avèk atizan. Jodi a, mwen trè kontan pou mwen pale nou de antrepriz mwen ki se Stamy Création. Stamy Création se yon biznis ki espesyalize nan pwodui atizanal, tankou chèn, zanno, kolye, braslè, chèn pou linèt, chèn pou senti, epi chèn pou pye. Ide Stamy Création an, kote l sòti? Depi tou piti, mwen renmen bijou, m te konn fè bijou. Men m pa t vrèman gen yon objektif avèk sa ke m ap fè a. M te jis konn fè pou m mete sou mwen. Epi yon lè, m fin fè yon bijou, yon zanmi m felisite m. Li di, poukisa w pa komèsyalize sa ke w ap fè yo? Epi m di, ok, m ap reflechi. Vwala ke m deside mwen fè bijou. Lè sa m te nan fakilte, m pote montre timoun yo. Epi yo enterese, epi sa tou vin ankouraje m komèsyalize sa ke m ap fè a. Epi nan lane 2019, mwen deside m bay antrepriz la non, ki se Stamy Création, ki soti nan non m avèk nan prenon mwen. Donk, se la ide a sòti. Nan Stamy Création, nou fè plizyè tip de pwodui. Pa egzanp, nou gen sa, se yon je ki gen kolye, ki gen zanno, epi ki gen braslè. Sa, se yon lòt stil ke nou genyen. Li se yon tou de kou. Li gen braslè, epi li gen zanno tou. Nou genyen lòt stil zanno ke nou fè. Vwala. Epi sa, nou gen zanno pandan, plizyè stil. Nou fè braslè an pèl. Nou gen braslè miltikolò. Epi nou gen yon lòt tip braslè ke nou fè, ki se gravè. Sètadi nou itilize bwa, jan nou ap gade l la. Nou itilize bwa, nou grave inisyal non moun nan sou li. Sa ka rive tou nou ekri tout non moun nan si toutfwa non an pa long. Epi nou itilize fil, nou fè makrame pou braslè a. Nou genyen chèn nou fè pou linèt, se sa yo. Nou genyen bag. Ou gen dwa mete yo nenpòt kote ou vle, nan nenpòt ki dwèt. E answit, nou genyen lòt braslè makrame ke nou fè, braslè senp, oubyen nou gen dwa mete yon ti pèl pou dekore, pou fè bèlte. Mwen renmen sa ke m ap fè a anpil. Paske pou mwen menm, Stamy Création, li pa sèlman yon biznis pou fè kòb, men se pito yon melanj nanm, pasyon avèk atizay. E Stamy Création vin tounen yon pastan pou mwen tou. M gen dwa santi mwen strese, oudimwens mwen pa anfòm nan moman, epi depi ke m ale travay nan Stamy Création, donk mwen santi ke mwen anfòm. M vrèman renmen sa ke m ap fè a. Wi, mwen gen yon kliyantèl ki fidèl, byen ke se pa sa ke m atann sèlman, men pou le moman, mwen gen yon kliyantèl ki vrèman fidèl avèk Stamy Création. E m toujou fè an sòt ke pou m toujou satisfè yo, pou m amelyore sa ke m ap fè, pou m kapab toujou ba yo de bon pwodui. Donk, yo akeyi ide a a bra ouvè, paske pa t vrèman gen anpil moun ki te konn fè jan de aktivite sa yo. Donk, piblik la vrèman trè byen akeyi ide a. Objektif mwen genyen atravè Stamy Création, se kore pwodiksyon lokal la. Ankouraje moun k ap viv nan peyi a mete pwodui lokal sou yo. Kòmsi depi yo rive yon kote, pou yo di sa s on Ayisyen, sa s on Ayisyèn. E objektif mwen genyen pou Stamy Création, se mete Stamy Création nan nivo entènasyonal. Kòmsi menm jan ke yo ap pale de Adidas, Nike, avèk tant d'autres marques, pou yo pale de Stamy Création konsa tou, yon jou. Nou kapab kontakte Stamy Création sou 509 39 40 17 08, WhatsApp, apèl epi SMS, oubyen tou nou kapab monte sou Facebook, Instagram, e TikTok, YouTube, nou tape Stamy Création epi n ap jwenn nou. Oubyen tou, nou kapab ekri nou yon email sou stamyka21@gmail.com. Kèlkeswa tip de pwodui ou bezwen an, kontakte nou epi kèlkeswa kote w ye nan peyi a, nou ap fè livrezon an pou ou. Nou chak ki la, nou gen yon talan. Sa ka rive talan an kache. Se pou sa m ap ankouraje chak jèn k ap viv nan moman sa. Eseye dekouvri talan kache ki gen lakay ou a pou mete li o gran piblik. Paske nou chak gen yon talan kache. E sesi, eseye sòti nan zòn de konfò ke nou ye a. Chèche kreye yon bagay pou nou rantre kòb. Paske anpil fwa nou konn ap di peyi a pa ofri nou anyen, men se pa sa ditou. Se nou menm ki pou kreye, ki pou chèche de bagay, nou menm pou nou ofri peyi a tou. M ap ankouraje nou mete pwodui lokal sou nou, konsome bagay lokal, paske kore pwodiksyon lokal se yon bagay nòmal.